So, li te vin wè li, kounya l al nan lekòl li, etid li kòmanse. That's it? Sa sèlman pou m repete? Wi, l al nan kolèj, depi gentan nan kolèj nan lòt state, kòman l pral fè wè? Ou ka vin nan yon lè la, pa etone ou wè m kite kay la non. Kòman li pa ka mete w deyò papa? Jis di konsa. Manman se yon dife l ye wi. Mennaj mwen al nan kolèj. Ou pa konn manman w se moun ou kenbe pou l bat m anndan kay la la, ou pa konnen l? E pa gason e. Ah, e vre. Mennaj la al lekòl papa. Lekòl ki bò? Ki lekòl? Nan lòt state. Gen plizyè lekòl wi. Ki lekòl l ale la? Di l ale nan kolèj Texas. Lapè. Ki, l al aprann tire Texas? Kòm konnen e zak yo fè la. Sa k gen la? E pa anyen non cheri. Just nou ap fè ti pale. A ki lè fi sa rantre? Talè a l antre la. A ki lè w antre lakay? Mande l pou wè. Mwen m te gentan vin, m te jis chita nan. Avanse ban m chita pou mwen tanpri. Talè a l antre cheri, e pa anyen dwòl. Avanse, avanse kò nou ba moun chita. Yon ti pale avè l. E pa anyen, e pa anyen, e pa anyen. A ki lè w antre lakay? Kounya la ou menm, pou Gaël rantre la, lè sa w vin chita, se dan w ap griyen a Gaël la? M pa griyen.